Ayisyen yo selebre fèt endepandans Ayiti chak premye janvye paske jou sa, an 1804, Ayiti te deklare endepandans li ofisyèlman, vin premye peyi nwa ki te kraze chenn lesklavaj epi premye repiblik nwa endepandan nan Karayib la. Nan dat sa a, pandan yon seremoni nan vil Gonayiv, Jean-Jacques Dessalines, youn nan lidè revolisyonè yo, te pwoklame Ayiti kòm peyi endepandan, lib de dominasyon kolon fransè yo. Premye janvye gen yon valè espesyal tou paske li reprezante yon nouvo kòmansman. E jou sa a, tradisyonèlman selebre ak soup joumou, yon manje ki senbolize libète ak viktwa. Pandan epòk kolonyal la, soup joumou te yon manje rezève pou mèt esklav yo, e esklav yo pa t gen dwa manje li. Aprè endepandans, li te vin tounen yon senbòl fyète nasyonal e yon fason pou onore sakrifis zansèt yo. Bòn fèt endepandans oswa bòn ane!